avè w. Pa gen afè de sanble, cheri. Nivo w pa nivo m, gade eta soulye w, waw! Nivo pa gen anyen pou wè avèk nivo w. Nivo m, nivo w, sa pa gen anyen pou wè. Sèlman mwen w ap pase, m rele w, se yon bèl timoun ou ye, m sipoze rele w, sa gen pou wè. E ou p ap fè m vann zaboka, ou p ap fè m vann zaboka tou, wi. Non, m pa bezwen zaboka, mèsi. Ki fin pale ti gason li, e chat nou t ap chat. Tou, e pa telefòn li pa t ap chita kote nou an. Se chat nou t ap chat. Mache w al achte zaboka mwen. Imajine w ap pale m de koze sòti menn. Bon, relasyon sa fò m kanpe relasyon sa menn paske relasyon sa yo pa ka fèt san kòb menn. Ou pa gon goud nan dèyè w lè fini pou w bezwen nèg. Shit. Avan mwen te pase la, m te jwenn nou fèmen. Bon, jodi ankò, mwen tounen pase, m jwenn nou kòman pral fèmen. Se vè mwen te pote, m pa konn kòman sa ye. Ebyen, pa gen pwoblèm, but se pa mwen menm ki mèt biznis lan. Sèlman ke m chaje biznis lan, bon. E mèt li pa la.